rele madanm mwen menm pou m pale avè manzè. Pou m ka rekonsilye avè l paske ou konnen depi lòt jou la nou nan fache la bagay sa yo. Nèg yo ap blaze m, nèg yo ap fè m wont menn, nèg yo vle fè fi a kite m e m renmen fi anpil, fi a renmen m. Men depi nèg yo ap jwe nan tèt li, l ap vin kite m. Fò m rele manzè menn. Alo? Kòman w ye la cheri? Bon cheri ou konnen depi lòt jou ke nou fache a, m ta vle pou nou rekonsilye, m bezwen w anpil. Nou planifye yon bagay, men m kanpe yon kote la, m ap tann ou. M ap tann ou. Bò baryè wouj la, bò ti pye zanmann nan. Kote w konnen nou konn kanpe deja. Tande? M ap tann ou wi. Fè rapid. W ap pran moto? An ben oke. An ben fè rapid m ap tann ou. Pran moto a. Dakò cheri. M ap vin la, m ap tann ou. M pa fache non. Bon cheri ou konnen apre tou sa k te fin pase yo, bagay sa yo, men m byen kwè ou te wont menm mwen m te wont tou zanmi m yo te blaze m. Men m byen kwè ou ka konprann sa m ap di w la. M vle pou nou rekonsilye, pou nou pale, menm si ke nou pa, ou pa di m kite m, menm si tou m pa di m kite w tou, men fòk nou rekonsilye paske lè de moun renmen, fòk nou alèz cheri. Kòman w ka panse sa menm? Alèz nan kisa? Pou wont sa ou fè m pran devan zanmi m yo, ou envite m nan fèt, o wi n ap sòti, n ap sòti, epi kijan w abiye, ou pran yon vye kapèt ou boure sou ou, w al fè m wont devan. Ou ka konprann, ou ka konprann. Premye fwa e dènye fwa tou. Ann met tèt nou ansanm, ann rekonsilye cheri. Ou di menm pa mwen premye fwa, dènye fwa epi e sa ou mete sou ou vin pale avè m. Non cheri, sa pa yon pwoblèm, paske m nan katye lakay mwen, m poze m, se la nou konn fè ti rankont nou deja, men se pa yon sèl fwa. Ou toujou wè nou tou kanpe la, men ou ka konprann mwen cheri. M vle rekonsilye cheri pou nou pale, gen lòt ti bagay pou m fè kè w kontan tou, paske m gen sipriz pou ou. Sipriz? Ou ka vin fè menm bagay ou te fè m avan yè la. Non, m pa fè menm bagay la ankò. Bon, pou pi senp cheri, nou gon bagay n ap òganize la. Nou pral nan yon ti ba pou m fè kè w kontan, pou m fè w plezi, pou n al bwè kèlke byè. M pa konnen kantite byè w ka bwè a, ou menm ki konnen paske m gen kòb nan pòch mwen pou m depanse pou mennaj mwen. Sa w di nan sa? Ou gen kòb nan pòch ou pou depanse pou mennaj ou. Epi avan yo pa t fè w fre, ou pa t mete m fre, ou pa t ban m kòb pou m te bwè. Non, kounye a cheri, yon lòt aranjman. Kounye a m gen kòb pou m jere w la, yon lòt aranjman nou pral fè la cheri. Ou konprann? Yon lòt aranjman. Mwen menm m pa fin kwè nan bagay sa non, paske m pa vle pran wont ankò. 100 pou 100, ou mèt kwè 100 pou 100 cheri. Ou mèt kwè 100 pou 100. Sa w panse de sa m di w la? Ebyen ok bebe.